Bebe, fon ti frape m pou yon bagay. Frape m. Frape m! M di w frape m, frape m! Ya, ou wè m kraze? Èske w wè m kraze? Ann serye, èske w wè m kraze? Non, men poukisa w mande m frape w la? Paske dèfwa m santi lè m avè w ou manke frape m jan ou ta dwe frape m nan. Dèfwa m anvi pran gran frap nan men w, like ou ban mwen yo yon ti jan a la lejè, ou pran m twò a la lejè, m pa yon sen. Poukisa, m madanm ou deja pa vre? Kisa w ap pwoteje? Matris mwen? Dèfwa matris mwen menm an swa anvi pran frap. Like, dèfwa fò w frape m, krache nan bouch mwen, ban m ti, peze kou m, ban m bèl ti tap. Ou konprann? Ranmase bò bouda m a tap. Banm ti kalòt, ti krache nan bouch. Fò banm sa yo. Mwen, de seriously. Pawòl sa yo, m oblije di w li paske si m pa di w li, to ou ta m ka fini pa twonpe w. Jan w ap pwoteje m nan, m pa tout sen sa. M pa tout sen sa. Ou konnen mwen, mon cheri, m pa vle. E paske m konnen w renmen m ki fè ke m pran san m pou m pale ansanm avèk ou sou sa, paske m pa ta renmen brize kè w si w aprann mwen al pran tout sa yo deyò. E si m jwenn yo yon lòt kote, like, èske e mechan m ap mechan pou sa? M pa vle rive nan faz sa. M vle w frape m lè w avè m. Frape w konsa? Oh! Men non! Fò w fè l nan moman ke sa mande a. Gen de moman l mande akselerasyon. Depan de vibe lan. M pa di w bat mwen non. Men m bezwen frap dèfwa pou kenbe m nan kou, pou peze m, pou ap ban m gwo frap, pou vire m isit. Yo, m renmen lè w konyen di. Men, ta sanble sèl lè w nan kleren w ka fè yon bagay. Ann jere sa. M ap tann ou pa pita. Gen anpil nèg ki gen sa pou defo. Lè yo pral kraze yon fanm deyò, yo achte depi se bagay yo konnen ki ka fè yo gen bann pou yo bwè pou y al kraze l. E dèfwa yo fè l avèk mechanste. Men lè se madanm lakay yo, se bere y ap bere l. Mesye, nou fè erè. Èske vrèman ou konn fanm ki nan men w lan? Èske yon jou l janm mete w chita pou l di w nan sèks kisa l renmen? Èske yon fwa ou janm fè w plante tèt li anba kabann nan epi bouda l sou kabann nan? Èske yon jou ou janm eseye leve mete pye w anba kou l pandan w ap byen travay li? Èske yon jou w peze kou l pou dènye ti souf li rete? Èske yon jou w fon ti krache nan vizaj li? Sa k di w se pa sa yo l renmen? Pandan w ap bere l la, ou ka sezi wè l ap fè move san nan kè wi. Paske fanm ayisyèn anpil nan yo, yo rizèz. Gen sa ki kategorik, sa ke l renmen an l ap di w li definitif. Men Gen sa tou, menm si l pa renmen bagay la, l ap pran pòz li renmen l. Paske, antanke mari l, li toujou vle pou l fè w wè ke se yon sen ki nan men w, pou otan manti. Kan l jwenn yon nèg ki ka fè tout sa ke w pa fè yo, l prale, li pral fè l. Apre sa, l fin ba w menm mouvman sen an andedan kay la. Brother, madanm ou, Jan ou t konnen ou te ka kraze yon moun nan lari a, e konsa pou kraze l. Pa nan reflechi, pa nan panse. Si l pa renmen l apre kraze a, kategorikman l ap di w, cheri sa w sot fè m nan m pa renmen l non, m pa vle w fè m li konsa ankò. Kwè m si w vle, depi l pa renmen l l ap di w sa. Depi w wè l pa di w anyen, Rete kraze l menm jan. E pou rizèz ke l ye, li ka di w konsa, jodi a cheri w t ap tiye m. Mezanmi, poukisa w fè m tout bagay sa yo? E jamè l p ap di w li pa renmen l. E si l pa renmen l tou, l ap di w a cheri m pa t renmen, m pa renmen sa w sot fè m lan non. Li te fè m mal, pa fè m li ankò. Men depi w tande l di w konsa, oh, jodi a cheri w t ap tiye m, mezanmi poukisa w fè m tout bagay sa yo? Renmen l renmen l. Kontinye menm jan frè m. Kontinye menm jan. Pa pran presyon kenn fanm frè m. Ou pral bere l andedan kay la, epi lè w panse w pral kraze yon moun deyò, ou pral demonte l. Sa w ap fè fanm deyò a, konsa yon lòt nèg pral fè pa w la andedan kay la tou. Paske ou neglije l, epi pou al fè travay yon lòt nèg pou li, pandan ke ou kite travay pa w la ou pa fè l. Èske nou konprann? Gen anpil nèg ki fè sa. Ki kite travay pa l la andedan kay la pou l fè a, li pa fè l, epi l al fè travay pa yon lòt nèg pou li. Lè sa, ou bay fanm lan atirans pou l rele yon lòt nèg tou vin fè travay pa w la. Brother, depi lavi ba w bann, ou gen fòs, lè w ap kraze yon moun, kraze l. Pa kite anyen. Paske, brother, ou k ap kraze moun nan frè m, l ap fè move san, san ke ou pa menm rann kont. Paske gen fanm de nati, se gwo kout pwent yo vle, gwo kout pwent yo renmen, voup vap, voup vap. Men pandan m ap di w sa tou, gon jan pou fè l tou papa. Ou k ap toujou ap fè gwo kout voup vap, men gen pou tèlman fè l avèk presizyon, menm moun nan pa santi l non papa. Ay gen nèg ki bourik, lè l ap fè l se depatcha l ap depatcha anba ti vant moun nan, men gen nèg lè w konn fè l, ou konn fè l, w ap fè l avèk presizyon, menm si w t ap fè l vit, ou gon jan w rale l, ou gon jan w pouse l. Sa vle di, ou p ap janm andomaje moun nan vre. Paske menm fanm ki gen matris ba yo, se yo ki yon ti jan plis pi bagay, yo renmen gwo pwent. Alevwa. Antouka frè m, fè travay ou konvenableman. Ok? Si toutfwa nou renmen jan de videyo sa yo, pa bliye kite yon like, kite yon pataj pou nou, e konsa pa sitou pa bliye pataje l avèk yon zanmi w, se konsa w ap ede nou fè travay la pi byen. Mèsi.